Nan pale sèlman m vin damou nèg la, m pa menm bezwen fè pwoblèm. M pa ka al pran nenpòt moun nan vil pou vin pwofite de mwen. Ou se byen materyèl mwen. Yo bezwen. Sa fè ou toujou tande yo di, yo pa aux apparences. Par les apparences sont toujours trompeuses. Pou m di w sa, ou sipoze gon fanm, bon fanm vrèman yo pou jere kòb ou yo. Sèl bagay m di w, se jwenn li. Paske m ka di m ap pran sa jodi. E sa m t ap pran nan men mesye LJ. Mesye LJ menm t ap kisa? T ap mesye Dodo. E nou pa jwenn li. E lè nou pa jwenn li, se kisa k pral gen? Pral vin gen yon difikilte. Ou konprann mwen non? Pral vin gen yon difikilte. Kounye a, lè m t ap jwenn li nan men mesye LJ, LJ menm li menm se nan men mesye Dodo l ta pral pran l. Lè l al dèyè l nan men mesye Dodo, l pa jwenn li. E mwen menm li vin rele m, li di m li pa jwenn li. E mwen menm ki t ap ba w li, ou pa jwenn li nan men m, kisa w ap di? Ou ban m manti. Enben, se reyalite. Egzakteman, kouzen. Y ap toujou di ke se manti ou bay. Alò, m ta swete ke ou kenbe konsèy sa pou lavi, ok? Pa gen pwoblèm non, kouzen. E toujou eseye pa janm pwomèt moun nan vi a. Paske se lòm nou ye, nou ka santi ke entèl pral fè tèl bagay, ou pwomèt li, epi l pa fèt, lè l pa fèt, l ap di w ap bay manti. Yeah, sa vre. Ou konprann? E sa k fè wè m pa pwomèt madanm mwen. Dakò. Sa m ap fè pou li a, m ap fè l. Men antrepriz mwen se antrepriz mwen, m pwomèt ou ke yn fwa ke m jwenn CV w li m analize l li nòmal, pa gen pwoblèm m ap mete w travay andan. Pa gen pwoblèm non kouzin. N ap jere sa, m ap tou pale sa a kouz mwen tou, pou l ka ede m jere sa tou. Pa gen pwoblèm, bon, e m p ap tèlman rete jan ke m te di w lan, e rele madanm ou, fè yon ti pale avè l m ka ale. Kouz! Kouz! Ale, ale. Vin non cheri, vin non. Men mesye MK pou ou. Men mwen wi. Ti mwen pou chita sa. Bon, e m p ap tèlman rete, m pale ansanm avèk kouzin w, m panse ke m ap ranje, m ap rezoud tout bagay. Ok? Dakò. Ou prale wi? Wi, jodi a m prale. M pral retounen. Ok. Bon, kouzen, eskize wi. Pa gen pwoblèm non, kouzen. Ok. Kèt. Ou wè lajan? Madanm mwen pou mwen, kounye a pou mesye MK boul prezans mwen. Kèt, nan kè m pou ta ye. Di Adlè pa wè kiyès moun pou l voye al kale tèt LJ, se mwen menm Dorly. M pa t panse sa pou di Adlè menm non. Bon, kòm e li t voye m, depi LJ bon m ap tou rete. Pa gen lechwa non e li t voye m. Alo baby Kòman w ye? M byen cheri ak Jezi. Lè m ap pale avè w, ou pa reponn mwen. Sa w gen baby? Pa gen pwoblèm, sa w gen cheri? Pitit o, an gen jan w pa konnen sè m. Se pa di m pa konnen, e ou pou di m. Dave, yon jenòm m te renmen avè l pitit, ah, konnen. Sa l fè w menm? Pitit, m ap rele jenòm m pa janm ka jwenn. M ekri l, pa janm fè m repons. Menm tras jenòm m pa konnen non. Majorite mesye yo deyò e konsa yo ye. Ou te gentan al nan relasyon. relasyon avè l? Oh, sa w ap di la pitit? Kisa? Hey! Zen pete. Kounya m di w m nan relasyon ak yon moun. Ou pa janm tande l, ou pa konn lakay li? N ap kalkile pitit. Mwen menm tou m pa ka ret tann pou jou a rive. Men w konnen n ap fè kèk preparasyon pou nou rankontre. Pran ti pasyans. M panse sa wi. N ap wè kanmenm. Beyou, konbyen tan w gen avèk jennonm nan menm? M pa menm kwè m ko pran yon mwa avè l pitit. Ou pa gen yon mwa avè l? Epi tou gentan al nan relasyon avè l? Ou serye? Hey! Non bey. M pa kwè sa w di a. Yon mwa w di wi. Bon m di w pitit ou pa kwè m. Ou serye? Ou fèk rankontre yon moun, ou gentan al livre kò ba li konsa? Oh oh! Ebyen, sa w deside fè menm? M pa konnen pitit. Tèt chaje. N ap wè bebe, n ap wè cheri. Ou pa bezwen pè, n ap fè preparasyon an pou nou rive sou ou cheri. M tèlman anvi wè mennaj mwen. Se yon bagay m pa ka esplike cheri. Lè m wè pitit mwen. M ap tèlman bo cheri, m anvi wè w tou cheri. Ok. Ah, ok. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ok baby, bye. Love you too. Mwah. Ok. Pou ou jodi a, aprann konnen moun nan avan w livre kè w ba li. M pap ka rete non. M pap ka rete m prale paske aprann konnen moun ki renmen. Mèsi besti. N a pale. M pa kwè moun lakay mwen ta pran pou jeran lakay. Pou m ta al prezante w kòm mennaj mwen. Ou fou menm ti nèg sa. Menm chen lakay mwen gen plis enpòtans pase w. Kwè apre de jodi a, kite bouda m an repo tande. Loin, loin, quand je je suis venu chercher. Se sou zepòl li te pote mwen. Byen kontan ak li m tounen tonnè kraze. Oh. Mesye LG. Sa l gen la? Mesye LG. Matant! Oh, oh. Apa l pa okipe m? Matant! Matant wi! Matant! Matant wi! Sa w genyen? M pa konprann mesye LG menm non. Kisa k genyen? M pa konprann mesye LG menm non. Kisa l genyen? M wè l chita sou galeri a. Li lwen! E pa vant ou k plen? Oh matant. Ou te fin manje rès graten an k nan chodyè a? M poko non. Enben pou ki pawòl sa w ap vin, kounye a w ap vin ban m pawòl la pou w fè m fè kè? Matant e vre wi tout bon wi. Al chache dlo benyen tande. Matant I love you m renmen w wi matant e vre wi. Oh oh ti gason pandan m pa ka ap. Sa l gen l ap radote konsa la? Piga di m ou sot nan manje chen an tou non. Bon ou radote twòp. Oh oh. Matant m pa renmen sa non matant. Depi w konnen yon bagay de mwen w lage l. Kòm m konn tande granmoun lontan toujou di depi yon timoun vin di w yon pawòl petèt li ka verite. M pral gade pou m wè. Ann ale ann ale matant ann ale. Sa w gen la pitit gason m nan? M gen ti pwoblèm vrèman wi cheri. Kisa k genyen? E ti zwit ki vin rele m dèyè a la, li vin di m li wè w lwen bagay. Sa k ap trakase w la? Yon bagay t ap domine m la. Al pran chèz m ba esplike w. Enben ok pitit mwen. Men mwen pitit mwen ban m pawòl. Paske yon sèl ti pitit gason m nan pou m tande w lwen bagay sa k pase. Di mwen pitit mwen sa w genyen menm? Sa k pase? Ok manmi cheri, ban m esplike w. M wè ti figi w ale wi. Ou raple w la semèn dènyè m te di w ke m gen yon moun ke je m fikse sou li nan katye a? M sonje sa wi. E m te menm fè w konnen ke m ap twonpe l pa aparans. E vre. Lè mwen menm ak pa vò w. Ebyen pou m byen di w manmi cheri, demwazèl la m te rive sou li. Men, akèy la, li pa t fè m di byen. Ok. M pale ak demwazèl la, l ap repouse m, pale avè m yon jan dwòl. E li menm arive di m, moun lakay li p ap pran m. P ap pran m, w ap tande manmi. Li di m moun lakay li p ap pran m menm pou jeran lakou, alevwa ta pran m kòm mennaj. M pa fin sonje pawòl la jan l te di l la byen men yon pawòl nan sans sa yo. Kisa! Pitit gason m nan? Demwazèl sa a twonpe. Li fèk fè yon erè nan vi l. Epi si l te konnen, li t ap pwoche l, pitit mwen. Pou m byen di w, bagay sa tèlman fè m mal, menm pale m pa ka pale. E pou sa w kite ap domine w ba w pwoblèm pou tout vi w la, genlè menm ti manje a m kite anndan pou ou pa manje l. Ou kite l pou bay ti zwit li? Kè m sere cheri. Oh oh! Hey! Si l te konnen, li t ap kouri vit. Bon, menm pye w li ta niche pitit. Sa vle di pou sa w gen pwoblèm nan? M pa kont li non. E kòm se premye eksperyans mwen tou, yo toujou di l'expérience est un professeur cruel car elle fait l'examen avant de vous expliquer la leçon. Ou konn sa k pase pitit gason m? Mete tèt ou sou zèpòl ou. Se pa la fin du monde. Si ou renmen nou menm a tout kè w, si l pou ou, Bondye ap voye l nan plam ou. Ou tande byen sa m di w la, pa bay tèt ou pwoblèm. M te anvi bay vag men m pap dekouraje. Tèlman w fou pou li. M renmen l. S on bagay ki pa fasil wi. Ou konnen pitit gason m lanmou pa fasil. M konnen manman. Eh Mesye LG, ou bon? M panse sa. Mezanmi, se mwen ki kenbe do la wi. Eh Mesye LG, mèt pran bagay la. Fò gon bon bagay anndan. Se poukwa èske tu pran? Rès manje a wi, Mesye LG. Grate se pou li, rès manje se pou li. Gad gwòsè vant li, tankou moun ki fè maladi pratchòkò. Relax, mami, relax. Pa di m relax, ti gason sa twò visye. Deplase w la! Oh, yon timoun visye nan eta sa. Relax, mami. Gade fòmil li. Ou kapab. Wi, wi, mèsi LG. Deplase w la, an di w. Wi. Elbe sa, wi. Yon timoun visye konsa. Manmi m toujou di sa, sou kout Elbe ap fè kè. Manje ap genyen wi. Ou pa wè gwosè vant li, tankou moun ki fè maladi pratchòkò. Fò nèg la manje tou, l ap travay, li travay pou sa. Ah Pou mwen janm konnen ti gason sa manje la, tout rès manje moun nan kay la e pou li wi. Sof ke m wè l pa janm Rès manje Dede pou li, rès manje w pou li, rès manje m pou li, e l jwenn nan graten an. Mwen m gen presyon menm lè m retire pou chat la l manje ladan l. M te pire de tout istwa a. Elbe manje chak jou, chak jou li manje anpil. Non, ti gason sa twò visye mwen mwen. Men l pa janm gra. Bon, men ni, e bagay sa a m ap di w la. Li gen vant pase kò. M panse Elbe t ap pi gra pase w nan kay la. Li visye twòp. Pèsevere. Paske m se gason deja. Mwen te kwè w ap ganye konfyans lan wi. Pèsevere. L ap bèl fi m wi. Men fò w moutre m li wi. M ta renmen rekonèt li. M fè sa yon jou. Pou m wè si sanm ale avè l. E si sanm ale avè l? Depi w renmen l, m ap reziye m. E tout sa t ap regle depi lè m pa t janm wè w la? Ki bò sa pitit? Pwoblèm, tèlman gen pwoblèm. Ou konnen, tout sa m gen, se ou menm m toujou vin rakonte. Sa. Depi lontan. Talè, talè, fon ti kanpe. Pou w gen pwoblèm janm wè w la? Vizaj fi a byen anfòm, byen bèl, m tande, m tande ou gen pwoblèm. Tèlman gen pwoblèm, m choke. Tout kò m vire. Ban m yon ti zen non. Ou pa konn ki Adlè? Ah wi, m konnen l wi. Pitit, m tèlman sezi bagay sa, m di bon, Adlè fin di m pawòl la, pete pòt la m kouri m di fò m vin di. Sa k pase? Sa l di w la menm? Konnen ou menm tout sa m genyen, tout anndan kè m, tout sa m genyen ou menm. Li di w l gon fanm gwòs? Pito l te di m sa. LG, bèl ti gason, bo ti gason pitit ki rele LG pitit. Akè Guy Adler di m pou m al pran kòb nan men LG pou ba li. Kòman? Li voye al chèche l lakay li oubyen? Pou m al renmen a LG, pou m pran kòb LG pou m pote ba li. Ou pa tande? Ou pa tande? Sa bagay sa vle di menm? Ebyen ou tou wè. Kote mwen vini, m santi bon, m pa konn sa pou m fè ankò, m di bon m vin kote w, pou w ka mete m nan bon chemen. Non la kounya, renmen yo pa fèt ak kè ankò. Yo fèt kòmsi e biznis k ap fèt.